Bonjou, bonswa, byenveni nan fanmi Michelet Imaj la. Mwen swete w gad videyo sa jiska lafen. Pou 10 premye moun ki pataje e kòmante videyo sa, non yo ap site an gran lèt nan pwochèn videyo a k ap vini kòm esponsò ofisyèl. Mèsi. Yo men e pwoblèm sa m gen ayisyen wi men. Misye sanlè fè m rate vòl la men m peye kòb. Misye kòb mwen men pou l vin al mete m èpòt men misye pa janm pase men. Pran pasyans men, pran pasyans men. Nèg la ka pran limyè men. Non e pa pran limyè non baz. Men ni lè a prèske rive sou men baz. Peye misye kòb mwen baz. A ou prale taksi monchè, kounye a w ap rive monchè. Non non pa gen sa baz, pa gen sa baz. M peye kòb mwen, lè se lè baz. Èpòt m prale baz, avyon m pral pran men. Fò m al nan peyi m baz. Fanm nan pa moute, fanm nan k ap tann ou anba konsa men. Pa fanm nan k ap tann mwen baz. M gen lontan m pa wè peyi m baz. Fò m al nan peyi m baz. Lade ap tann mwen baz. Sa k ta di m t ap rankontre nou la? Tchaka. Fre, gwo valiz. A gen pòt se pral la wi frè. Milyon 20. Èpòt li ye dwèt dwat tonton. Misye m ap kondi ala pral Ayiti la. Ayiti. Ayiti frè. Kidnapin, kidnapin, kidnapin. Misye fou. Depi pa misye fou wi. E pa misye vin fou. An e fou m fou men nou pa tande afè kidnapin nan? Bon depa ou mete ak konsilte doktè wi men. An doktè pou m al konsilte. Yo wè se memwa w bon men. Non m pèdi patnè m nan. M pa gen patnè ankò. Kòman ou pèdi patnè w la baz? Kòman? Esplike m kòman. E pa Ayiti ou di m li prale? Ayiti misye prale men. Ayiti m konnen an wi. Bon. Baz, bon m di w pawòl. Ki nèg ki ouvè bouch li la ki di li pral Ayiti? Bon zanmi w nan di m e Ayiti w prale se èpòt m pral avè w la. W ap mennen m nan èpòt pou m al nan peyi m Beladè baz. Ah, Beladè pa nan Ayiti non. Beladè depatman Sant ou menm. Li pa nan Ayiti. Pa nèg sa yo pa mal pou fou mesye. Beladè depatman Sant. Li pa nan Ayiti. Depatman Sant pa nan Ayiti. Ah, men mesye nou fèk, nou pa fè nouvèl mesye. Nou pa fè nouvèl. Mwen pral di nou frè. Beladè pa nan Ayiti non mesye. Kote l ye? Ah ah men ret chita manje poul blan bò isi a pa fè nouvèl. N ap konnen. Pa al pran plezi nan le petit Dubaï n ap konn jòj. Ah m wè kote l prale a. Kote l prale? Nan Dubaï. Yon gwo kout mèsi dèske w te chwazi gad videyo sa w te pran tout tan w, nou remèsye w pou sa. E n ap di w pa bliye abòne ak chanèl la si w poko fè sa pou w ka antre nan fanmi an.